Moun nan li gen dwa vini li menm, paske zile a e pou leta li ye. Ok. Sof ke depi a respè moun nan vini, ou ka di moun nan men kote l ka plante kay li. Ok. Epi nou tout ap viv. Ok, sa vle di nenpòt moun ka vin abite sou zile a la, il sifi ke li menm li respekte tèt li. Kanmenm. Ok, ok. Ok, si yon moun li menm li ta vle vin vizite zile a, li ta vle. Joel Kerson. E nan ki zòn nou ye la? Mwen ap viv Kadoranj. Kadoranj sou zile? Sou zile, li sou Senlwi. Ok. Zile a rele? Kadoranj. Ok. Men, pale nou non, ki ansanm de pwoblèm nou menm sou zile Kadoranj n ap konfwonte nan moman la? Ebyen, pi gwo pwoblèm nou n ap konfwonte nan moman e pwoblèm dlo n pa gen nan moman aktyèlman. Nou pa gen dlo, epi se nou menm k ap degaje n pafwa e telefòn ki ban nou limyè. Sa k gen telefòn ki ban nou limyè, epi bon, konsi konsa n ap viv, men se pa yon aktivite ou konnen ki genyen tèlman k ap byen mache pou nou. Ou se yon responsab nan zòn nan, èske ou konn, èske ou ka di nou, èske ou konnen anviwon konbyen moun k ap viv sou zile a? Bon, nou te fè pwogram nan, nou konn fè pwogram sou zile a, nou te gen nòm de kay, men nou pa t kontwole nòm de moun. Konbyen kay ki gen sou zile a la? O pi prè gen omwen 50 kay. Sou zile a? Sou zile a. Ok, ok. Men ou di pi gwo pwoblèm nou la, se pwoblèm? Pwoblèm dlo. Ok. E lekòl, e pwoblèm lekòl, e lekòl? Pa gen lekòl. Pa gen lekòl. Pa gen legliz. E nou ta renmen gen lekòl, nou ta renmen gen legliz. Men nou pa gen yo paske nou pa gen yon moun ki ta pou ede nou. E sèl ponyèt nou, sa n ap fè a, li p ap ka ede nou nan sitiyasyon sa yo. Men ou di nou gen pwoblèm dlo, kòmsi lè nou bezwen dlo, nou al pran l. Senlwi n al pran dlo. Ok, se sou chaloup yo, jan. Wi, chaloup, pa doum. Pa doum, n ap achte yon doum dlo 10 dola, ou konprann. Ok, lè w di doum nan, gwo doum yo oubyen ti galon, ti galon yo? Sa k pran 5 galon pa egzanp. Wi, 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 ok, ok. 5 galon yo. Ok. 10 dola, nou pral achte l. E si yon moun la ta gen yon pwoblèm, kòmsi maladi kèlkonk, èske nou gen yon kote la nou ka bay moun nan premye swen? Non, pa gen. Pa menm gen yon ti famasi nan zòn nan? Non, sof ke yon konprime oubyen leve l al Senlwi. Ok. Ok. Se konsa. Ok. E si w gen yon bagay w ap mande ou menm, kisa l t ap ye? Ebyen, kisa n t ap mande? Nou t ap mande yon men leve, si toutfwa yon moun ta vle ede nou, ta vle ban nou legliz, ta vle ban nou lekòl, ta vle ede nou, nou ta gen dlo potab la, pou n viv kanmenm, ou konprann? Paske lekòl la se yon pi gwo bagay li te kapab ye pou nou. Paske menm nou menm granmoun, laplipa ladan yo, nou te gen dwa menm non nou, nou pa ka siyen. Si toutfwa ta gen yon pwojè ki ta vle pou ede nou, nou t ap vrèman kontan. Nou ta vle gen yon legliz bò isi a, k t ap bon pou nou. Ou konprann? Apre sa, kisa pou l ta ye? Lè n ta fin jwenn yon moun ki ta ka ede nou, remèsiman. Men, ok, ou te mande si gen yon moun ki ta vle fè yon legliz nan zòn nan, ki ta vle mete yon lekòl, swa piblik oubyen prive, prive tou kèlkonk, li kapab kontakte. Avan menm ou bay nimewo telefòn ou, kòman zòn nan li menm li fonksyone? Tankou, èske tout moun k ap viv sou zile a la, se fanmi oubyen se de rapatriye? Rapatriye li ye, paske moun nan te gen dwa sot Gwoskay, li vin travay la, li sot Senlwi, li vin travay la. Li soti Bedimèl, li vin travay la. Nan vin travay, yo fè kay yo tou. Abite. Men depi anviwon, depi ou pa konnen depi konbyen ane zile sa li menm li abite? Bon, mwen menm, pou mwen menm, m ap viv sou li depi an 91 la m ap viv la. Ok, men lè w te vini an, èske se ou ki te premye moun oubyen ou te vin jwenn moun? Non, m te jwenn papa madanm mwen, manman l isi a k ap viv e lòt ankò. Moun sa yo mouri, granmoun sa yo mouri. E jèn kounye a ki rete. Men kisa, ki pwoblèm kòmsi nou genyen nan zile a la? Èske zile a li menm li pa an vwa disparisyon, pa gen bagay ki te konn fèt sou zile a ki pa fèt ankò, nou menm nou ta renmen yo reviv, sitou jenès la li menm, pou yo ta kenbe zile a toujou an vi? Ebyen sa k te konn fèt, se lekòl nou pa t janm genyen. Ou konprann? E li n te dwe ta renmen genyen, ta kòm yon pwogram ankò tou nou konn kreye chak mwa davril. Bon, ane a nou tèlman an feblès, nou pa ko konnen kòman l pral fèt pou nou. Ou konprann? Nou konn fè aktivite nou isi a, tèt nou kole tèt nou ansanm, nou konn fè yon diskou. E sot Okay vin ede fete pou nou, men ane a n pa konnen kòman sa pral ye. Èske sa ka fèt ak si sa ka pa fèt, ou konprann? ane a. Ok, èske kòmsi jan zile a ye la, ou se yon responsab zile a, si yon moun ta vle vin abite sou zile a, èske li oblije achte tè? Kòman pwosesis la ye li menm? Non, nou pa achte tè. Ok. Moun nan li gen dwa vini li menm, paske zile a e pou leta li ye. Ok. Sof ke depi a respè moun nan vini, ou ka di moun nan men kote l ka plante kay li. Ok. Epi nou tout ap viv. Ok, sa vle di nenpòt moun ka vin abite sou zile a la, il sifi ke li menm li respekte tèt li. Kanmenm. Ok, ok. Ok, si yon moun li menm li ta vle vin vizite zile a, li ta vle pote sipò pa l a zile a, èske pa gon nimewo telefòn ou kapab kite pou moun sa li menm li kapab kontakte nou? E si yon moun ta vle vin viv sou zile a? Non, pe enpòt, vin viv, vin vizite, li ta renmen pale avè nou pou l konnen kòman pwosesis yo ye sou zile a, kòman aktivite yo ye, li ta vle pot sipò pa l tou a zile a, èske pa gon nimewo telefòn kèlkonk nou kapab kite pou moun nan kontakte nou? Wi, sa fasil. Nimewo telefòn nan? Nimewo Natcom mwen se 55 89 74 75. Rebay li ankò. E 55 89 74 75. Ok. M ap viv sou yon zile ki rele Kadwèch. E nou menm pa bò isit se lapèch nou fè e nou konn fè ti aktivite tou nan zòn nan. E chak karèm nou toujou fè aktivite malgre nou pa janm jwenn yon esponsò ki pou ede n, nou pa jwenn leta, nou pa jwenn èd okenn kote, se nou menm avèk fòs pwòp nou, nou fè aktivite a. E m ta swete tou apati de jodi a si yon moun ap tande m, mwen se fondatè òganizasyon k ap fèt bò isi a. E m ta kontan pou m jwenn yon èd bò kote nenpòt moun ki vle. San esepsyon, nou pa fè pyès dirèk. E senpman, nou ta renmen jwenn yon èd ane k ap vini pou nou ka fete yon ti jan pi laj. Chak kilè nou fete fèt zile a? Non, nou fete chak karèm. Karèm, nan ki mwa? Nou fè 3 jou. Nan ki mwa? Mwa davril. E sa depan de dat li tonbe a. Ok, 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 ok. Wi, wi, wi. Sa depan de dat li tonbe a, nou toujou fè l. Anviwon konbyen kay ki gen sou zile a la? Bon, malgre nou evalye li ka 200 kay konsa. Ok, sa vle di, men tout 200 kay la, èske se yon gwoup fanmi ki abite sou zile sa a? Non, li pa yon gwoup fanmi, paske se yon zile li ye, yon zile yon gwoup fanmi pa ka viv sou li. Senpman, chak moun sòti nan yon zòn. Mwen menm k ap pale la, m se nèg Okay. Ok. Men, nan ki ane oubyen nan ki lè nou menm nou te fè aparisyon pa nou sou ti zile sa a? Bon, sa vle di mwen pa ka bay objektif ane a, paske ou konnen mwen menm m pa konn zòn nan, e laj la tou pa pèmèt pou rive kote yo vle m ye a, èske ou konprann? Men sèl sa m konnen, se yon zòn ki la yon moman, epi y ap fonksyone sou li, ou konprann? Tout moun ki sou li, fò fè lanmou. Paske pa gen lòt travay apre lanmou k ap fè isi a, medam yo fè ti komès yo, bagay sa yo. Ok, ok. Se pèch, pi gwo sa nou fè la, se lapèch. Ya, pi gwo aktivite a, se lapèch la. E kòman sa ye kòmsi nan dosye plante, èske nou konn plante tou, èske sa konn rive nou konn fè rekòt isi a la? Bon, ou konnen chak moun gen yon bagay ou fè, gen dwa ti granmoun, gen moun ka fè ti jaden yo, ou konprann, fè ti jaden yo, la yo menm yo pa ka travay nan lanmè ankò. Yo fè ti jaden yo, fè ti kòb yo. Ok, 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 ok. Bon, pwoblèm yo anpil. Pwoblèm yo mwen di konsa. Paske sou zile a la nou pa gen lekòl, nou pa gen legliz, e dèzyèmman nou pa gen dlo potab, nou pa gen twalèt, e nou pa janm jwenn yon leta kòmsi kòmsi li ta vini pou l ta poze kesyon sa yo, oubyen pou l ta reponn, pou l di bon men sa m wè zile a merite pou l ta ban nou. E nou pa gen ekleraj tou. Ok. Men pou dosye dlo a ou pale a, kòmsi, kòman nou fè menm a dosye dlo a? Kote n al pran dlo? Nou fonksyone dlo, men kòman nou fonksyone ak dlo a, se moun ki konn sòti vin vann pa doum 10 dola. Ok. 50 goud. Ok, 50 goud. Vin vann ban nou, epi pou nou ka sèvi. Zile a, bon, mwen menm mwen vini, m kapab di nou se yon bèl kote. Yon moun kòmsi ki ta renmen vin vizite oubyen ki ta renmen achte yon tè pou l abite nan zòn sa, kòman pwosesis la ka fèt li menm? Bon, nou, zile a pa vann. Èske w konprann zile a pa gen afè tè pou vann? Toutfwa yon moun vle vin vizite, ou ka vin vizite. Ou vle vin fè yon bagay tou, w ap kontakte w avèk antèt zile a, epi w ap jwenn posibilite pou fè. Ok, sa vle di si yon moun vle vin ret sou zile a tou, gen yon moun pou l jwenn. Se yon bon moun. Ok. Ay, nou pa asepte nenpòt moun. pa santi moun pa bon, pou gen anbouteyaj. Wi, sa vle di nou wè tou se yon zile ki trè kalm, ki trè dou, sa vle di pa gen prezans lapolis, men sa pa anpeche nou menm tou nou viv alèz sou zile a. Ya, nou pa gen prezans lapolis, men menm kote a, depi gen yon bagay ki twòp pou nou, nou gen lapolis, n ap rele lapolis, lapolis ap rive. Gad kòd, gad kòd k ap rive jwenn nou la. Nenpòt sitiyasyon ye a, nou menm nou gen kote nou ka rive, n ap rele, nou gen kote nou ka rive. Ok, mèsi anpil. E si yon moun kòmsi ta vle vin vizite zile a, li ta renmen kòmsi jwenn avè nou, èske pa gen yon nimewo telefòn nou kapab kite? Ou pa konn nimewo a? Ou mèt bay nimewo a, si w konnen l.